Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi an nou pral pale ankò de 600 reais gouvènman Brezil lan ap bay lan. Sa ke anpil moun rele Corona Voucher an. Pou moun ki pa konn kisa li ye, gouvènman Brezil lan pou ede kèk moun sipòte moman kriz sa, chwazi bay kèk moun jiska 3 fwa 600 reais, gen de moun yo bay jiska 3 fwa 1200 reais tou pou ede yo pandan moman kriz sa. Si ou te rate videyo ki bay tout detay de kòb sa, klike sou lyen anlè a pou kapab gade videyo an e konnen èske ou menm ou kalifye pou kòb sa si ou potko aplike. Jodi an nou pral pale de dènye nouvèl ki tonbe yo nan dènye jou yo sou kesyon 600 reais sa. Premyèman, gouvènman Brezil lan apwouve anviwon 5 milyon moun pandan semèn sa ki pou resevwa Auxílio Emergencial lan. Si tout fwa ou se yon moun ki te enskri depi byen dè tan, ou te an analiz toujou, yo potko janm di w si w apwouve ou non, se moman pou w al verifye apre w fin gad videyo sa pou wè èske w pa nan nouvo moun ki apwouve yo. Si tout fwa w te enskri tou de premye jiska 26 me, li pwobab ke ou pami moun sa yo ki fèk apwouve la. Nou pral eksplike w pi devan ki lè moun sa yo ap resevwa kòb sa. Men avan, men yon ti detay ki vrèman enpòtan. Genyen 2 fason yon moun kapab verifye èske demann ou an li apwouve ou non. Premyèman, genyen sit auxilio.caixa.gov.br lan, ki se sit sa ke n ap gade sou ekran. Dezyèmman, genyen consultaauxilio.dataprev.gov.br, ki se dezyèm sa w ap gade a. Youn se Caixa Econômica Federal ki ap jere l, lòt lan se Dataprev ki ap jere l. Dataprev se enstans ki la pou analize done tout moun pou di ki lè yo apwouve ou non. Pou yon rezon oubyen pou yon lòt sistèm Caixa pa aktyalize, li fè ke m gade rezilta pou yon menm moun sou 2 sistèm yo. Sou sit Caixa n ap wè ke li mete an analiz toujou, paske li poko aktyalize. Dezyèm lan, ke n ap kite lyen an pou ou nan deskripsyon videyo an, li deja di moun nan li apwouve depi le 7 jen. Kounye a, kilè ke moun sa yo ap resevwa premye pati kòb lan? Paske moun sa yo potko janm resevwa kòb yo menm. Kòb sa ap disponib pou moun ki fèt de mwa janvye jiska mwa jen, apati madi 16 jen, kòb sa ap deja disponib. Pou moun ki fèt apati de mwa jiyè rive mwa desanm, kòb sa ap disponib apati mèkredi k ap 17 jen an. Sèlman, kòb sa ap sèlman disponib nan dat sa yo sou aplikasyon Caixa Tem lan. Si tout fwa yon moun pa konn kisa ki Caixa Tem lan, kòman pou aktive l, nou te fè yon videyo sou sa deja sou chanèl lan. Nou kite lyen an anlè a pou ou al gade l. Epi pa bliye, pou pa pèdi okenn videyo nou fè sou chanèl lan, toujou abòne epi aktive ti klòch lan si w potko fè sa. E le 16 e le 17 kòb la ap deja disponib sou Caixa Tem lan. Kisa ke w kapab fè a kòb sa? Ou kapab peye yon boleto avèk kòb sa, peye yon fakti avèk kòb sa. Ou kapab achte nan kèk kote ki dakò mòd de pèyman sa. Pa egzanp, si yon moun ap achte yon biyè nan NTC Viagens, gen mwayen pou ke w peye kòb sa dirèkteman nan NTC Viagens, ou kapab resevwa mwayen pèyman sa. E ou poko kapab retire kòb sa kach, ni nan bank lan, ni nan lotérika, ni tou ou poko kapab transfere kòb sa sou yon lòt kont. Si tout fwa ou ta vle fè sa, ou oblije tann dat ke yo pibliye pou sa yo. Apati 6 jiyè, kòb sa ap kòmanse disponib pou moun retire l kach, depandaman de dat de nesans ou, depandaman de mwa ou fèt. Moun ki fèt nan mwa janvye yo ap ka retire l apati 6 jiyè, epi l prale ensidsuit jiskaske n rive nan mwa desanm. Moun ki fèt nan mwa desanm yo ap ka retire l le 18 jiyè. Sa vle di, depi mèkredi, madi e mèkredi, kòb la deja disponib sou kont ou, sou aplikativo Caixa Tem lan, w ap sèlman kapab retire kòb sa, si w ta vle manyen papye kòb la menm nan men w, apati 6 jiyè. Men fò n pa bliye de nos jours prèske tout bagay elektwonik, anpil kote, anpil makèt deja gen posiblite pou yo resevwa pèyman avè l san pwoblèm. E kounye a la, e moun ki te deja resevwa premye parcela yo oubyen ki te deja resevwa premye e dezyèm parcela yo? Jiska prezan, pou pifò nan moun sa yo, poko genyen yon nouvo kalandriye ki disponib. Kalandriye ki disponib sèlman se pou moun k ap resevwa Bolsa Família yo, ki nan moman sa yo chanje Bolsa Família a, yo ba yo Auxílio Emergencial lan pito. Moun sa yo apati 17 jen an la, y ap kòmanse ka resevwa l, depandaman de dènye chif ki nan nimewo NIS yo. NIS ki se nimewo idantifikasyon sosyal. Sa vle di si w se yon moun ki t ap resevwa Bolsa Familia, nimewo NIS ou fini pa 1, apati 17 jen ou ka deja al pran kòb sa nan Caixa. Si NIS ou fini pa 2, apati 18 jen, ensi de suit jiskaske nou rive nan NIS ki fini pa 0 yo pou le 26 jen, ou kapab al retire kòb sa. Gen plizyè kesyon ke kèk moun poze m sou kesyon Corona Voucher a. Premyèman, èske se vre ke gouvènman an pwolonje ke y ap bay plis pati nan kòb la, ke y ap bay plis parcela? Nan moman, non. Jiska jodi an, 13 jen an, poko gen anyen ki sòti ofisyèlman ki di ke y ap bay li. Prezidan an di li vle bay li. Minis ekonomi an di li vle bay li. Plizyè moun nan gouvènman di yo vle bay li, yo menm ap debat sou montan an. Men li poko pibliye kòm yon dekrè, donk li poko valab ofisyèlman. Paske prezidan ka toujou di men sa l vle, si tout fwa ke chanm lan pa kite sa pase, plizyè lòt moun nan gouvènman gen dwa pa kite sa pase, depi li poko pibliye nou pa ka di ke w ap jwenn li. M ta toujou renmen ke yon moun jwenn yon katriyèm, yon senkyèm, yon sizyèm, ensi de suit, men nou poko konnen èske reyèlman l ap kontinye. Dezyèm kesyon yo poze, èske ap gen moun k ap gen pou remèt kòb lan? Wi, gen de moun ke gouvènman an di ki dwe remèt kòb sa ane pwochèn. Ki moun yo ye? M ap pale de ka ki ka plis konsène piblik ayisyen an. Pa bliye nou deja pale sou chanèl lan de Imposto de Renda. Si tout fwa ou poko gade videyo sa, nou kite lyen an anlè a pou ou pou w al gade kisa ki Imposto de Renda. Ane pwochèn, lè w ap gen pou fè deklarasyon Imposto de Renda w lan, si tout fwa ou deklare plis ke minimòm yo mande an, pa egzanp ane sa minimòm lan si m pa twonpe m se anviwon 28 750 reais, si kòb ou deklare ane pwochèn nan, ou deklare ke w fè plis ke minimòm nan moman, ki kapab anviwon 28 a 29 mil reais yo, y ap fè ou remèt kòb sa ou te pran an. Poukisa? Paske se yon kòb ki destine a moun sa yo rele Brezil baixa renda, sa vle di moun ki p ap fè anpil kòb. Gouvènman analize yo wè ke si tout fwa nan ane 2020 an la, ou rive fè plis ke 29 mil reais, ou pa yon moun baixa renda. Sa vle di ou pa t bezwen kòb sa vre. Sa vle di prekosyon ou kapab pran se kisa? Ane pwochèn lè w ap fè deklarasyon an, gade pou wè kòman ou te ka evite deklare plis ke minimòm yo mande a pou pa oblije remèt kòb lan si w te deja pran l. Si sa rive tou ke w fè lontan plis kòb ke sa, ou fè 40 mil, 50 mil reais, ou deklare l, li ankò pi bon. Menm ke w remèt kòb lan, men sa montre ke w te gen yon ane 2020 ki ase enteresan, malgre ane 2020 lan ka di nou deja pèdi anviwon yon trimès ladan l depandaman de aktivite ke w ap fè a. E bon, se kesyon sa yo ke plizyè moun poze. Nenpòt kesyon ou genyen pa bliye ou kapab kòmante anba videyo an. N ap tann kòmantè yo. Si w renmen videyo an pa bliye kite yon like epi n ap wè nan yon pwochen videyo. Mèsi anpil.